Bonjou, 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 bonjou a tout moun, bonswa egalman, sa pral depann nan lè w ap gade videyo a, nou salye w dan le non de Jezi, e nou santi nou kontan e nou rejwi pou nou ansanm maten an ankò, donk pou nou kapab remèt Bondye jounen an, pou nou kapab kòmanse jounen an dan la prezans de Dye, dan la priyè, kòm nou te anonse w deja. Donk, chak maten n ap priye ansanm, chak maten n ap priye ansanm pou nou remèt Bondye jounen nou, pou nou remèt Bondye sòti nou, rantre nou, avan ke nou antre nan aktivite nou. Li enpòtan pou nou kòmanse jounen nou pa lapriyè, li enpòtan pou nou kòmanse jounen nou dan la prezans de Dye. Donk, mwen salye nou trè fò, kèlkeswa kote nou ye, ou menm ki lopital, ou menm ki nan prizon, ou menm ki lakay, ou menm ki nan travay ou kounye a, ou menm k ap regle yon aktivite kèlkonk, nou salye w dan le non de Jezi e nou pral priye ansanm, nou pral priye pou ou a la glwa de Dye. Priye pou mwen, mwen m ap priye pou ou a la glwa de Dye. Donk, priyè nou toujou inivèsèl, ok, nou toujou priye pou tout moun an jeneral, ok, donk, se pou sa maten an, nou pral priye le Senyè, nou pral remèt Bondye jounen an. Donk yè m te panse li te 19 e m toujou ap, yè m te yon ti jan pèdi nan dat la, ok, nan dat la. Yè se te 20, m panse se te 19, ou konnen kòm dabitid m pa prèske kontwole jou yo non. M pa prèske kontwole kòmansman mwa a, ni nan mitan mwa a, m plis kontwole lè m pral rive nan fen mwa kè m kontan. Lè m pral rive nan 26, 27, 28, 29, e lè sa m konn jwi yo byen, m kontwole yo byen, lè sa kè m kontan, ou konnen ti tchotcho a pral tonbe. Se sa k fè yè la, donk m te panse yè te 19, e yè te 20, ok, jodi a 21. Nou pral kontinye lapriyè Lesenyè, nou konnen Lesenyè pa gen, li pa ka fè, donk se li menm ki gen solisyon pou tout pwoblèm, se li menm ki ka rezoud tout pwoblèm nan sitiyasyon difisil nou yo, nan sitiyasyon kote ke nou pa wè anwo, nou pa wè anba, se sèlman Jezi ki ka kanpe avèk nou, ki ka rezoud pwoblèm nou yo. E nou bay Bondye glwa maten an paske nou dòmi nou leve. Alelouya! Nou bay Bondye glwa, onè li menm sèl ki merite. Paske nou ankò egziste, nou ankò vivan. Malgre jan sa ye. Gen moun ki dòmi ki pa leve maten an. Gen moun maten an yo pral mete yo nan mòg. Gen moun, o, zo yo pa la ankò pou fè bouton paske yo gentan nan tonbo. Men nou menm, gras a Dye, Bondye fè nou dòmi, nou leve. Ebyen, chak jou nou bezwen bay Bondye glwa, nou bezwen adore li, li menm sèl ki merite. Frè m ak sè m yo, nou kontan e nou rejwi nan Bondye paske li fè nou dòmi, nou leve. Malgre pwoblèm, malgre difikilte, malgre pwoblèm ekonomik, malgre pwoblèm sosyal, pwoblèm peyi, pwoblèm lemond, men sa ki enpòtan, Bondye fè nou dòmi, nou leve, e nou gen ti souf la k ap bat nan nou toujou. Alelouya! Nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye glwa pou sa. E sa k fè li toujou enpòtan, chak maten, pou nou kapab kòmanse jounen nou dan lapriyè, dan la prezans de Dye, pou nou kapab remèt Bondye jounen nou. E konsa jounen nou ap pase byen, n ap gen yon jounen beni a la glwa de Dye. Sa se jou Bondye. Sa se jou Bondye. Alelouya. C'est la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Nou bezwen bay Bondye glwa. Nou bezwen adore le Senyè. Nou nan jou Bondye a, nou nan jou nou. An nou fè kè nou kontan. E m espere atravè priyè ke nou pral fè dan le non de Jezi. E nou espere w ap jwenn kichòy a la glwa de Dye. Nou salye tout moun. Nou salye moun Ayiti yo. Nou salye moun Kanada, moun Chili, moun Brezil, moun Etazini, moun Lafrans, moun Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote w ap gade videyo sa a. Nou salye w dan le non de Jezi e nou deklare e pwoteksyon Bondye sou ou kote ou ye a o non de Jezi. Ebyen dispoze kè w, nou pral priye a la glwa de Dye kòm ou te konnen deja. Jan m te di w la, donk chak maten n ap genyen priyè ansanm. N ap priye ansanm a la glwa de Dye. N ap priye ansanm a la glwa de Dye. E nou di mèsi a chak moun ki toujou pataje videyo yo. E tout moun k ap swiv nou sou Adoration pou Bondye Nèt Ale oubyen k ap swiv chèn YouTube nou an. E si w potko fè sa, n ap mande w al fè sa. E mèsi a tout moun ki toujou pataje videyo a, ki toujou kite yon ti kòmantè pou nou e ki fè nou santi travay n ap fè a, donk li enpòtan e yo apresye travay la. E nou di yo mèsi, kontinye fè sa, kontinye sipòte, e kontinye sipòte nou nan travay n ap fè. Donk se sèl fason ou ka ede nou e pou nou kapab fè travay la e fè lòt moun beni atravè travay la. Donk se pataje l avèk yon lòt zanmi. Nou espere, pa kenbe l pou kò w, pa fè egoyis, pa kenbe l pou kò w, pa beni pou kò w. Fè yon lòt moun beni. Pataje l avèk yon lòt zanmi. Nou espere Bondye ap kontinye beni nou. Ok? Donk, nou pral priye ansanm. Donk, nou toujou gen priyè nou inivèsèl. Nou toujou fè yon priyè inivèsèl. Nou priye pou tout moun, pou tout bagay an jeneral. Donk, pou Bondye kapab li menm aji e an favè nou, aji, Senyè, aji e pou nou nan tan difisil yo. Donk, pou Bondye kapab kanpe bò kote nou. E nou pral priye ansanm a la glwa de Dye, kèlkeswa kote ou ye, ou kapab fèmen zye ou, fèmen zye ou e dispoze kè ou, dispoze lespri ou pou nou kapab priye ansanm a la glwa de Dye. Nou si e sèten, Bondye nan amou enfini li, nan gras li, nan mizèrikòd li, l ap fè nou gras a la glwa de Dye. N ap salye tout moun ki lopital, tout moun ki nan prizon, tout moun, swa ki nan yon travay kèlkonk, ki gentan al travay, ki nan lari. Nou salye kèlkeswa kote w ap gade videyo a, nou di w ke Bondye renmen w e nou deklare benediksyon, pwoteksyon sou ou dan le non de Jezi. Si w kwè l, si w kwè, ou va wè la glwa de Dye. Alelouya. Si w kwè, ou va wè la glwa de Dye. Se avèk ou zanmi w, frè w, sèvitè w, Maestro Wadly, ok, ki la sou chanèl la, ok, sou platfòm nan Adorasyon pou Bondye nèt ale oubyen sou YouTube pou nou kapab priye a la glwa de Dye. Jounen sa a se jounen Letènèl. Ke jounen w beni o non de Jezi. Ke w rejwenn souri w o non de Jezi. Ke w jwenn jwa w o non de Jezi. Ke benediksyon mache dèyè w o non de Jezi. Ke w geri o non de Jezi. Ke w libere o non de Jezi. Se pou sa nou pral priye pou jounen nou pase byen. O non de Jezi. Pou nou remèt Bondye jounen an. Ebyen, dispoze kè w, dispoze lespri w, frè m ak sè m yo, pou nou lapriyè le Senyè. E ka lapriyè li ouvri tout pòt. Lapriyè li pa gen rival, lapriyè li pa gen baryè, lapriyè li pa gen chèn li pa kase. O non de Jezi. Alelouya. Lapriyè se fòs nou. Nou bezwen lapriyè. Nou bezwen dispoze yon ti tan pou nou lapriyè. Nou bezwen kite yon ti tan pou nou lapriyè. Paske lapriyè, li pa gen chèn li pa kase. Lapriyè, li pa gen kote li pa antre. Lapriyè, li pa gen montay li pa deplase. Lè nou priye, malad yo geri. Lè nou priye, chèn yo kase. Lè nou priye, ènmi kouri. Lè nou priye, dife leve. Lè nou priye, alelouya, se pou dife tonbe sou ènmi an lè nou priye o non de Jezi. Ebyen nou pral priye ansanm. Alelouya. Konsakre, konsakre w e mete w disponib pou nou priye. Mete kè w disponib pou nou priye a la glwa de Dye. Pè Selès, dan le non de Jezi, nou vini devan w. Nou pa gen lòt moun n ap koube devan yo, nou pa gen lòt moun n ap adore, nou pa gen lòt moun n ap bese, nou pa gen lòt moun n ap louwe, n ap priye, se sèl ou menm. Ou menm ki genyen tout pouvwa, ou menm ki ka fè tout bagay, ou menm ki fè sa w vle, nan lè w vle, kote w vle, nou beni non w Senyè, nou ba w glwa, ou menm sèl ki merite. Oh alelouya nou diw mèsi senyè pou prezans ou nan lavi nou nou diw mèsi pou gras ou pou mizèrikòd ou senyè pou konpasyon anvè nou malgre nou pa bon devan ou senyè a chak moman a chak segond nou peche nou di sa nou pat dwe di nou fè sa nou pat dwe fè nou panse fason nou pat dwe panse e nou aji fason nou pat dwe aji senyè malgre sa ou toujou la wap sekoure nou ou toujou la. W ap pwoteje nou. Ou toujou la pou nou. Pafwa se nou ki pa disponib pou ou. Pafwa se nou ki fatige. Dèfwa nou konn santi nou fatige. Nou pa ka loure w. Nou pa ka adore w. Pou nou kite pwoblèm lavi, sousi lavi, e kouvri nou, pote nou ale. Nou kite espri peche kouvri nou. O, dèfwa w ap chache nou, nou pa jwenn, ou pa jwenn nou, Senyè. Nou kite, Senyè, espri demonyak gen pye sou nou. W ap chache nou, nou pa jwenn nou. E pafwa, se sa k fè nou konn ap soufri. Se sa k fè ènmi an jwenn e jou sou nou. Paske nou kite prezans ou. Maten an, Senyè, nou vle renouvle prezans ou nan lavi nou. Nou vle renouvle, Senyè, pwisans ou nan lavi nou. Chak jou, chak maten, nou vle renouvle pwisans ou. Nou vle renouvle prezans ou. O, chak maten, konpasyon ou renouvle. E wi, nou vle renouvle konpasyon ou, favè ou, bonte ou nan lavi nou chak maten, Senyè. Se rezon sa ki fè nou vini kote ou. Nou vini pou nou priye ou maten an avèk zanmi yo, pou nou kapab remèt jounen an nan men w, Senyè. E n ap mande w tanpri, Senyè, pran kontwòl jounen an, pran kontwòl, Senyè, machin ke yo pral monte, pran kontwòl travay ke yo pral fè, pran kontwòl sòti yo, pran kontwòl rantre yo, pran kontwòl fanmi yo, pran kontwòl tout bagay, Senyè. Nou konte sou ou. Nou konnen, Senyè, gen moun, Senyè, ènmi an ap tann pyèj pou yo, swa nan travay yo, ènmi an ap tann pyèj pou yo, swa lakay yo, ènmi an ap tann pyèj pou yo, swa nan machin yo pral monte, ènmi an ap tann pyèj pou yo tout kote. N ap mande w, Senyè, o non de Jezi, nou deklare ke tout fòs demonyak tonbe, ke tout fòs enpi tonbe, ke tout espedisyon, tout maji, tout wonga k ap fèt sou non nou, o non de Jezi, nou deklare se pou yo kraze, o non de Jezi, nou deklare nou bloke tout maji, tout espedisyon, tout sa k ap fèt sou non nou pou anpeche nou avanse, pou anpeche nou pwogrese, pou anpeche nou sanntifye, pou anpeche nou mache avèk Bondye, nou deklare o non de Jezi. Ke dife tonbe sou yo. Nou bloke tout espedisyon, tout maji, tout wonga, tout sa k ap fèt nan lè sa a kont pitit ou yo, o non de Jezi. Nou deklare, nou deklare ke yo san zefè, o non de Jezi. Senyè, nou vini devan w maten an. Nou vini devan w maten an, Senyè, pou nou remèt sila yo ki sou kabann lopital, sila yo ki nan prizon, genyen ki, Senyè, ki sou kabann lopital, menm yon medikaman yo pa ka achte, pafwa yo gen kòb la, yo pa gen jwenn moun ki pou achte medikaman pou yo, yo pa gen pèsòn, pafwa, Senyè, yo achte medikaman, men anyen pa mache, Senyè, n ap tann repons ou, Senyè, n ap mande w tanpri, nan lè sa, nan moman sa, vizite sila yo, Senyè, ki sou kabann lopital, al touche yo, al mete yon sewòm nan venn yo, Senyè, al ba yo yon medikaman espesyal, ou menm ki konn fè operasyon san kouto, ou menm lè ou pale letènite anvayi, ou menm ki se doktè pa ekselans, n ap mande w, Senyè, tanpri nan lè sa. Pase vizite sila yo ki sou kabann lopital. Pase vizite sila yo ki nan prizon, ki pa gen pèsòn. Gen moun yo jete yo nan prizon, yo pa konn poukisa, yo pa konn kisa yo te fè. Se wè yo wè Leta anvayi yo, lapolis vin pran yo, y al mete yo nan prizon pou rezon pa yo. Senyè, n ap mande w tanpri, geri sa ki dwe geri, libere sa ki dwe geri, libere sa ki dwe libere kounye a, o non de Jezi. Senyè, nou remèt jounen an devan w. Nou remèt chak moun, Senyè, chak moun, Senyè, ki ap swiv adorasyon Bondye nèt ale, swa k ap swiv sou YouTube, k ap lapriyè ansanm avèk nou, k ap adore ansanm avèk nou sou paj la. Nou beni non w, Senyè, nou adore w. Senyè, nou remèt fanmi yo nan men w, tanpri, Senyè, pran kontwòl fanmi yo, pran kontwòl fwaye yo. De nos jours, ènmi an gon travay l ap fè nan fwaye yo, Senyè, l ap divize fwaye yo. O, Senyè, l ap mete lagè, Senyè, nan fwaye yo, l ap mete divizyon nan fwaye yo, kote mari pa ka rete avèk madanm yo, madanm pa ka rete ak mari yo, timoun yo lage de bra balanse. O, n ap mande w tanpri, Jezi, di yon mo. Senyè, espri demonyak sa, espri satanik sa, Senyè, ki kanpe nan fanmi yo, ki pèmèt, Senyè, pa ka gen lapè nan fanmi yo, ki pèmèt pa ka gen lajwa, ki pèmèt divizyon an, o non de Jezi, n ap mande w tanpri, o non de Jezi, ke espri demonyak sa tonbe. Espri demonyak sa, Senyè, ki avegle je frè n ak sè n yo, o, ki fè yo konprann, yo santi yo byen jan yo ye a, malgre yo kite madanm yo, yo kite mari yo, yo kite fwaye yo, yo kite lakay yo, men yo santi yo byen. Espri demonyak la fè yo byen, fè yo santi yo alèz nan peche, fè yo santi yo alèz nan peche, y ap naje nan peche, y ap kouri nan peche, y ap mache nan peche, men yo santi yo alèz, yo pa janm, konsyans yo pa janm touche yo. Senyè, tanpri, touche konsyans yo. Senyè, tanpri, touche konsyans nou. Senyè, tanpri, fè nou wè, fè nou wè. Ouvri zye yo, ouvri zye yo pou yo ka wè yo nan move chemen, epi yo kapab retounen vini nan chemen lavi a. Senyè, men nou devan w. Nou konte sou ou. Nou remèt Ayiti nan men w, Senyè. Peyi nou se yon bèl ti peyi. E nou toujou kwè peyi nou se yon bèl ti peyi. Men se nou Ayisyen, Senyè, se politisyen nou yo, Senyè, o, k ap kraze peyi a. O, Senyè, k ap fè gagòtaj, k ap fè krim, Senyè. O, Senyè, n ap mande w tanpri, touche kè yo, touche kè politisyen yo, touche kè yo. Ou menm ki konn touche kè ki pi di, n ap mande w touche kè yo, Senyè, frape kè yo. Menm jan, Senyè, n ap mande w, nou pran otorite pou n mande w, menm jan, Senyè, yo te frape pye w 12 janvye, n ap mande w, Senyè, frape pye w nan kè politisyen yo. Tranble kè yo o non de Jezi. E konsa, Senyè, O, konsyans yo va retounen ankò. O, Senyè, yo va retounen konsyans yo, yo va pran konsyans de eta yo, Seyè, e yo va gen yon kè imen pou yo konnen yo la pou yo sèvi, Senyè, pèp ou a. Senyè, men nou devan w. N ap mande w tanpri. Kidnapè yo k ap mache kidnape moun, k ap mande lajan, o, n ap mande w, Senyè, w kapab chanje kè yo, chanje lavi yo. Nou deklare o non de Jezi ke yon tranbleman de kè pase, menm jan l te pase 12 janvye, ou te frape pye w, frape pye w, Senyè, e konsa, Senyè, w va, e kè kidnapè sa yo, kè kriminèl sa yo, kè moun sa yo k ap fè mechanste, k ap fè moun benyen nan san yo pou yo konnen yo pa sipoze tiye moun, yo pa sipoze fè moun benyen nan san yo, nou tout se frè ak sè, nou tout se imen, yo pa sipoze ap detwi moun konsa. Frape kè yo, Senyè, nou konnen w kapab. Senyè, men nou devan w. Maten an, men nou devan w. Nou remèt lavi nou ba w. Nou remèt lespri nou ba w. Nou remèt kè nou ba w. Nou remèt tout nou menm ba w. Nou remèt zanmi yo ba w, Senyè. Chak moun k ap swiv, chak moun k ap priye ansanm avèk nou, beni yo davantaj. Senyè, men nou devan w. Nou konte sou ou. Nou remèt tout moun nan men w. Nou remèt pastè yo nan men w, Senyè. Nou remèt evanjelis yo nan men w. Nou remèt lidè yo nan men w, Papa. Nou remèt, Senyè, chak moun k ap fè efò pou yo sèvi w, nou remèt yo nan men w. Kenbe men yo nan wout la, Senyè, ka wout la pa fasil, Senyè, n ap mande w tanpri. Kenbe men nou. E sila yo ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, n ap mande w kapab frape kè yo. Touche yo, Senyè. Fè yo konnen, Senyè, pou yo vin nan wout lavi a, paske nan Jezi se lavi. Senyè, nou konte sou ou. Pwoteje nou. Nou remèt, Senyè, fanmi nou yo ki Ayiti, n ap mande w tanpri pran swen yo, pwoteje yo, kache yo, kouvri yo, sere yo. Aji pou nou, Senyè, kanpe pou nou, Bondye. Nou konnen w kapab. Nou konnen w kapab. Nou konnen w fidèl. Nou konnen w reyèl. Senyè, nou konnen w kapab. E nou konte sou ou, nou konnen, Senyè, ou gon bagay espesyal w ap fè pou nou. Nan moman sa a, nan lè sa a, jodi sa a. Fidelite w, fidelite w gran, fidelite w, fidelite w gran. Senyè, tanpri, n ap mande w tanpri, aji an favè nou. Nou konnen nou pa bon devan w, nou pa diy, men tanpri fè nou gras. Fè nou gras, Senyè, fè nou gras, fè nou gras, fè nou gras, fè nou gras. Fè nou gras. Fè nou gras. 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 Fè nou gras. Fè nou gras, Senyè. Fè nou gras. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Nou konte sou ou. Avèk nou konsa. Nou priye w. Nou pa priye w an kalite moun ki bon. Men nou priye w. Nou koube nou byen ba devan w. Dan le non de Jezi. Li menm k ap viv, k ap renye o syèkle de syèk. Amèn e amèn. Senyè, ankò yon fwa men jounen an devan w. Pran kontwòl jounen an. Pran kontwòl tout moun. Pran kontwòl tout. Tout sa k ta vle parèt devan nou kòm ostak, kòm yon obstak, o non de Jezi, n deklare ke yo san zefè. E nou deklare jounen nou beni, o non de Jezi. O non de Jezi. Amèn e amèn. Alelouya. Ebyen, nou pral li ansanm. E yon sòm a la glwa de Dye. E sòm n ap li maten an, e jodi 21 e avril 2021 an. E sòm n ap li maten an, se sòm 60 a la glwa de Dye. Sòm 60 a la glwa de Dye. Alelouya. Sòm 60 a la glwa de Dye. N ap li Sòm 60 a la glwa de Dye. Alelouya, glwa a Jezi. Alelouya, glwa a Jezi. Mèsi Seyè, mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou bonte ou ki pa janm epwize, mèsi pou konpasyon ou ki pa janm epwize nan lavi nou. Nou beni non w Senyè, nou di w mèsi. Mèsi paske ou retire nou nan peche. Mèsi paske ou fè nou gras. Nou beni non w Senyè. Nou ba w glwa a ou menm sèl ki merite. Alelouya. Sòm 60. E n ap li ansanm le Sòm 60 À la gloire de Dieu. Alelouya. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Alelouya. Alelouya. Bondye tande jan map rele nan pye ou. Bondye tande nou lè nap rele nan pye ou. Ok. Gen de bagay nap eseye. Kòm nap priye ansanm, donk nap chanje pwonon pèsonèl yo. Bondye tande nou. Bondye tande nou. Bondye tande jan nap rele nan pye w. Koute nou lè nap lapriyè ou. Kè n kase nou lwen lakay nou, nou lwen lakay ou. Nap rele w. Tanpri. Tanpri, mennen nou al chache pwoteksyon sou wòch kote nou pa ka rive a. Paske se ou k ap pwoteje nou, se ou k ap pran defans nou kont lènmi nou yo. Nou ta renmen pase tout lavi nou lakay ou. Nou ta renmen rete kache anba zèl ou. Bondye, ou tande pwomès nou fè ou. Ban nou sa ou bay tout moun ki respekte non ou. Mete kèk jou sou lavi nou toujou. Mete kèk jou sou lavi nou toujou. Se pou n viv lontan, lontan ankò. Se pou n gouvène tout tan devan Bondye. Bondye va fè nou wè jan li renmen nou. Bondye va fè nou wè jan li toujou kenbe pawòl li. Alelouya. Bondye va fè nou wè jan li renmen nou. E Bondye va fè nou wè jan li toujou kenbe pawòl li. Bondye va pwoteje nou. Konsa, nou pap janm sispann chante pou ou Bondye. Chak jou, n ap fè sa nou te pwomèt Bondye a. Li enpòtan pou nou respekte pwomès nou anvè Bondye, menm jan Bondye respekte pwomès li anvè nou. Anpil fwa, se nou k chwazi modi, se nou k chwazi peche, se nou k chwazi dezobeyi Bondye, se nou k chwazi malad, se nou k chwazi viv nan peche, se nou k chwazi dezobeyi Bondye, se nou k chwazi aji yon fason ki pa nan volonte Bondye, men se pa plan Bondye pou nou. Plan Bondye pou nou se plan de bonè, li fè pwojè de bonè sou lavi nou, men non de malè. Defwa se nou k chwazi malè nou, se nou k chwazi pwoblèm nou. Defwa se nou k kite lespri lachè mennen nou. Epi espri demonyak, espri satanik jwenn plas e l antre nan lavi nou. E Bondye kwaze bwa l, li kwaze pye l, l ap gade nou. Paske depi a lakwa li ba nou viktwa sou lachè, li ba nou viktwa sou maladi, li ba nou viktwa sou fòs tenèb, sou fòs demonyak, li ba nou viktwa depi a lakwa. Donk, se nou k chwazi viv jan n ap viv la pafwa. Paske Bondye li mete li disponib pou nou. Sentespri toujou la pou nou. Sentespri toujou alèv l ap travay pou nou. Men anpil fwa nou pa konprann sa. Amèn. Nou kontan pou nou te avèk ou maten an, jodi a ki se 21 avril 2021, nou t ap priye ansanm. Nou espere jounen w beni, nou espere w pase yon trè bòn joune a la glwa de Dye. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pwoteje nou. Ke Bondye kache nou. Ke Bondye kouvri nou. Ke Bondye gide nou nan tout sa n ap fè. Se te avèk nou, zanmi nou, frè nou, Maestro Wandley, ki te la pou nou priye ansanm nan priyè matinal la. Ke Bondye beni nou. Donk, si w santi travay n ap fè a, donk, se yon bon travay. Donk, si w apresye travay la, donk, si w apresye sa n ap fè a, si w santi w beni, pataje l avèk yon lòt moun. W ap fè sa ki nesesè la. Nou p ap di w sa pou w fè paske nou pa renmen moun. Nou pa renmen pede di moun al swiv paj, al swiv paj, abòne, fè yon seri de bagay. Men si w santi, donk, travay la bon, si w santi se yon trè bòn desizyon ke nou pran pou nou priye, pou nou adore le Senyè, pou nou bay Bondye glwa. Donk, w ap fè sa ki nesesè, w ap fè devwa pa w menm. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye kouvri nou. Mwen renmen nou tout nan Jezi. E menm si w pa ta vle like, oubyen ou pa ta vle kòmantè, ou pa ta vle pataje, ou pa ta vle e swiv paj la, men gade videyo. An nou priye ansanm, paske e nou tout nou bezwen lapriyè, nou bezwen èd de Dye, nou tout nou bezwen la prezans de Dye. Nou tout nou bezwen lapriyè. E menm si w pa t e konn mache nan yon legliz, menm si w potko konvèti, men li enpòtan pou w priye Bondye, li enpòtan pou nou toujou priye chak maten. Menm jan e konpasyon Bondye renouvle pou nou chak maten, eben nou bezwen konsève la konpasyon de Dye chak maten dan la priyè, dan la prezans de Dye, dan ladorasyon, dan la louwanj. Nou bezwen konsève e pwoteksyon Bondye sou lavi nou, e konsève la konpasyon de Dye ki toujou renouvle pou nou chak maten. Alelouya. Bondye beni nou. Se te avèk nou ankò yon fwa. Zanmi nou, frè nou, Maestro Wandley. Pase yon trè bòn jounen. N ap wè demen si Dye ve pou yon lòt priyè matinal. Bondye beni nou. Bòn jounen.